dè pèsòn ki nan nesesite, dè jounalis ki nan bezwen. Genyen moun, gen jounalis ki al kote yo, yo pa resevwa yo. Donk, e yo jwenn dè jounalis ki nan bezwen, ki nan nesesite. Donk, an kèlke sòt, epi yo sèvi. Men se yon gwoup k ap fè sa a. E se pa vrèman jounalis yo, yo menm yo aktive, men gwoup la dèyè. Se pou yo vin wè. Se pou yo vin tande. Fo tout jèn fi ki nan pwostitisyon te dwe mouri elimine. Depi yo vin legliz la yo restore yo voye yo nan inivèsite. Yo lavi yo restore yo marye yo gen famiy. Donk pandan ke m gen tande byen pandan ke m gen m gen bandi gran ravin aktyèlman k anndan legliz la la ki konvèti m gentan ap ankadre sosyalman. Pitit li m ap ankadre sosyalman. Pitit bandi gran ravin m ap ankadre sosyalman. Ebyen yo la anndan legliz la poukisa yo pa vin wè yo? Ministè kondisyon. An se mande mande jounalis radyo karayib ap mande pou fèmen legliz la. Wi. Pou radyo karayib ap mande fèmen legliz pòt etwat pou jounalis yo ap mande fèmen legliz la. Non e pa fèmen legliz pòt etwat y ap mande, y ap mande pou fèmen peyi a paske yo menm m gen m gen m ap ede tout jèn nan peyi a m ba yo djòb, m ba yo djòb m peye inivèsite pou yo, m fè yon pakèt bagay. Donk an kèlke sòt se tout viv, tout vivasite lavi kretyèn, esperans sa pèsonaj la te di a alavni, y ap atake pitit yo, avni pitit yo. Donk se yo menm, se sa k ap fèt la. Pandansetan, entènasyonal, diplomat yo menm vin pou vin wè, pou yo vin wè bandi Gran Ravin ki konvèti lakay mwen. Men m pa konn kisa yo vle nan peyi a, jan de medya sa yo. Men mwen, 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 m son pwofèt, m se youn nan pwofèt nan tan an, nan tan an. M se youn nan apot, youn nan pastè nan peyi a, m la pou m pwone ladwati. E ekip k ap fè sa yo, yo konnen trè byen se son dè men kache k ap sèvi avèk dè pèsòn ki gen ti pwoblèm, dè pèsòn mal entansyone ki gen ti pwoblèm, ki bezwen, ki gen ti pwoblèm, ki bezwen ankourajman. Ou konprann? Nou konnen gen anpil, gen envestisman k ap fèt. Men pastè Amel kanpe dwat o non du sang verse de Jésus Christ. M salye tout moun e nan misyon m ye, m ap rantre byento.